Yon ti bagay dou mesye. Genlè gen asèt batri. Sa ki la menn? Bonjou. Sa w konn sa k pase menn? Pandan m ap vin anba, m wè de kalmansan. Kalmonson yo di w menn. Kalmansan. Kalmonson. Kalmonson. M wè de kalmonson ap goumen pou kola. M pase m pran kola. Genlè yon mal yon femèl wi. Wi, yon mal yon femèl, yon gason yon fanm. Wi. Enben gason an chich. Se pou kola li te renmen. Wi menn. Ou pa ka gason wap goumen ak fanm. E sa pou te di depi talè. Ak pwazon yo fè wi menn. E m si m mouri m mouri la. Yo fè ak magi, disèl, lanmè, lanmè. Ann ba sa k pase tou menn. Ou konnen grann mwen lakay la? Ou konnen an pa n sentimen. Al avèk grann mwen lopital lòt jou menn. Pa tande se ti pou li kanbya. Se pa kanbya. Chanje. Chanje. Kounye a, li te gon dam ki t ap travay nan yon disko. Men gen yon manman, li renmen grann mwen anpil, anpil, anpil. Kounye a, lè yo rele, li di pa gen pwoblèm pou li kanbya. Li kanbya senti ansanm avèk grann mwen. Chanje, chanje senti ansanm avèk grann mwen. Kounye a menm kote a, yo ale, yo chanje senti a ansanm avè l. Pa konnen menm. Depi w wè li fè 8 è di swa, bang! Grann mwen pran gouye, pran gouye menn. Se yon nan disko dam nan t ap travay menn. Grann mwen, depi w wè li fè 8 è, bow! Li pran gouye, pran gouye. Ou konnen dam nan te konn danse nan disko a menn chak li fè 8 è menn. Kounye a grann mwen chak li fè 8 è di swa, li pran gouye wi menn. Enben m pral chanje senti m tou pou m ka pran gouye.